Gen plizyè kote ou ka rankontre avèk de bèl fanm, pa egzanp nan yon ba, nan yon club de lecture, etc. Ya, mwen poko fè video de sa, men se pou la premye fwa ke m ap fè video de sa. E la, nou pral menm moutre ou ki kòman ou kapab de jenere kèk bèl ti zanmi e pou jwenn pou pale. E video sa, m ap fè l, m ap poste l, e si toutfwa yon moun ta kite yon kòmantè anba lòt video ke nou gen pou n poste a, ke yo poko janm jwenn video sa, n ap fè efò pou n kapab tag li anba video sa, paske video sa li trè enpòtan pou gade l. Ou dwe gade video sa. Ou rankontre yon fi, ou abòde l, nou kòmanse pale. Nou pale, men tou, fò w konn kòman pou w abòde l wi. E video sa yo trè enpòtan, kòmsi konn kòman pou w abòde yon fi. N ap pale, men sa poko sifi, paske gen de bagay ki trè enpòtan, paske moun nan kanpe l ap pale avèk ou, si pandan l ap pale avèk ou a, li prese, li di w l ale. Mennen koulèv la lekòl se yonn, men fè l chita se de. Sa vle di ke si ke ou bezwen bon sou yon fi, nimewo telefòn li se yon bagay ki trè enpòtan. Men ki kòman ke ou pral pran nimewo fi sa? Fò w gen nimewo moun nan, se ti tèks yo, ti mesaj. Se sa k pral ba l yon abitid pou rive bon sou fi sa. Mezanmi, ou ka fin pale a fanm nan zanmi m, pou pran nimewo l se yon lòt bagay wi. Gen lè ki di, cheri sa w panse si w ban m nimewo telefòn ou? Yo, gen fi k ap ba w li wi. Men sa pa metodik. Ou ta renmen konn kòman pou w pran nimewo yon fi? Gon pakèt teknik. Ebyen se videyo sa ke m pote pou ou jodi. N ap pran ti poz, n ap tounen nan videyo a. Gon teknik ou gen dwa anplwaye ou pa sèlman ka ba w kontak la, li ka tou kontinye wout la avè w. Wè teknik sa yo, li senp. Sèlman sa ke ou gen pou fè, se abòne ak chanèl la. Sone ti klòch notifikasyon an, yon fason pou pa janm rate videyo n ap poste yo. E depi videyo nou yo tonbe, se ou menm k ap resevwa yo avan. Pa bliye w ap swiv Mizou Rete Klè. Ann ale rapid ti blòdè m yo. Pa egzanp ou te kanpe ou t ap pale de nenpòt bagay. Men ou bezwen pran nimewo telefòn moun sa. Premye bagay, pa mande l kisa l panse si ke si l ta ba w nimewo. Si ke w lage balon nan pye l, li pral gen tout chans pou l di w konsa, sa pou w fè nimewo telefòn mwen? La, ou pral gen di mal pou w reponn. Wi, e mwen sitou toujou ba l on rezon wi, men la ou pral gen anpil difikilte pou pran, gen plizyè fason ou ka pran. Montre l ke nimewo ke l pral ba ou a gen yon rezon pou sa. E gon rezon espesifik pou sa. Pa egzanp, pandan l ap pale avèk ou konsa, epi nou pral konkli pou l ale, epi w di, Waw, pwoblèm wi la a. Li gen dwa di w, Ki pwoblèm? W ap di l, Ou konnen vwa w chame m anpil. L ap di w, Vrèman? Epi ou menm la, ou reponn, Kisa w panse m ka fè pou m tande vwa sa chak jou? Sa pral depan de fi a, l ap di li enposib. La, w ap tou di l konsa, gon bagay nou ka fè wi. E n ap chanje nimewo, donk lè m anvi tande w, bagay sa yo, nou kapab pale, sa w di. Pou li gen tout chans tou, pou l pa ba w nimewo a, li gen dwa di, a, m pa renmen pale nan telefòn. Ou gen dwa di l konsa, ou mèt te ban m yon segond sèlman. Dwa di l, li mèt se yon minit pa jou ou akòde m, sa ap sifi. La, li pral ekstrèmeman difisil pou moun sa a pa ba w kontak sa a. Gen lòt fason ankò. Gon lòt metòd ki pa vrèman pou non, li yon ti jan teknik. Sa a, fòk ou gen anpil pasyans ladan l. Pa egzanp, si fi a nan echanj, li di w li konn fè kèk bagay, ou ka toujou pran nimewo telefòn. Fi a gen dwa sou men l tou, ok, depi fi a sispèk ou renmen l, l ap gitan sou men l, epi l ap gitan sispèk se pou sa ke ou bezwen nimewo a. Men pandan n ap pale, pasyans, pasyans, sa gen dwa fèt. Men sa pral mande anpil pasyans. Lòt bagay, pandan n ap pale a, ou gen dwa di, Mwen ta renmen rewè w ankò wi. L ap di, Vrèman? Vrèman fasil, paske m pa sòti. Wè la, li met on baryè wi, trè senp. Ou gen dwa di donk, e Gon fason trè senp nou gen dwa pale. E m panse ke nou ka echanj kontak. Konsa nou kapab kominike. Sa w di? Li ka di w li pa renmen bay moun nimewo telefòn li. Pa egzanp, pou moun pa nwi l. Wè la zanmi m, yo trè, trè, trè pridan lè ke w ap fè sa. Wè la ti mesye, men kòman pou nou reponn. E mwen menm tou, s on bagay mwen pa renmen lè moun fè m. Pa egzanp, m ba yon moun nimewo telefòn mwen, maten, midi e swa, ou la w ap rele m, w ap anmède m. Mwen m pa renmen sa tou. Ou konprann? Epi mati wi zanmi, ou wè sa m di w la? E ou gen dwa di l konsa, e m pwomèt ou sa tou ke sa p ap rive. Ou p ap jwenn sa nan mwen. La, li gen dwa ap toujou fè ti ridikil toujou. Ou gen dwa di, ann ale non. Si telefòn ou te nan pòch ou, retire l. Ou limen telefòn ou, si gen kòd sou li, ou retire kòd la epi w lonje l ba li. Ann ale. Gen dwa di, ban m mete pou ou. E gen dwa di, 4 ki devan l, li menm li gen tout chans li gen dwa di w, non, 3 k devan l. Ou wè la zanmi m, ou gentan bon, ou gentan pran l, ou wè sa m di w la. W ap sezi w wè l di, sa pou w fè nimewo m? Kisa w pral di avè m konsa? E gen nèg k ap oze di l konsa, cheri, ou wè ke m pwomèt ou ni m pa pral ekri w souvan, ni rele w souvan san otorizasyon, san pèmisyon. Mwen jis bezwen kontak ou. Lè m gade sou telefòn ou, mwen wè non m ou te, sa ap sifi pou mwen sèlman. La, sa s on may! Ebyen zanmi, ban m di w yon bagay. Se la n ap mete fen avèk videyo. Deja, mèsi, ret branche pou yon lòt videyo.